Hey! Hey guys! Kòman nou ye? Ah, m sot monte tout mòn sa maten an. M rive la. Ou konn sa m panse? M panse ke povrete li menm kont nati. Contre nature pou w pòv. Kèlke ane de sela, m gen yon madanm nan Miami ki te yon senatè, e m kontan ke l pèdi eleksyon an. E m fyè pou m di m kontribiye nan ede l pèdi eleksyon an. Madam Daphne Campbell, ki ekri Leta Florid yon lèt pou l pale mal de Azur College. San m pa gen anyen avè l, san l pa konn anyen de Azur College. Depi lè a, yo mete m nan amlodipine 5 miligram. Nou menm enfimyè yo, nou konn sa amlodipine vle di. Se remèd tansyon. Men yo di m, pou m soti tèt mwen ladan, fòk mwen fè egzèsis. Enben, otan ke m kapab, kèlkeswa kote m ye nan lemonn, a 5 è di maten lè a, m reveye pou m fè egzèsis, pou m apre pratike règ yo. E m bay tèt mwen le devwa pou m soti sou amlodipine sa a. Menm jan pou richès. Maten an, m gen youn nan nèg ann Ayiti petèt ke n ap rele boujwa yo, ki leve n ap di l biznis Chili. Epi 5 è di maten, bèm! Mwen leve pou m fè devosyon mwen. Epi pandan m fin priye, m gade m wè yon tèks mesaj de misye. M di, kèt mesye. Siman pandan tout jèn Kafou, jèn nan Tibwa, jèn ki, anpil, pa tout non, anpil jèn ki li nan gwo liv, medsen ayisyen, p ap leve pou yo fè egzèsis, p ap leve pou yo planifye jounen yo. Jèn nan Kanaan, y ap dòmi 5 è di maten twò bonè, epi men nèg sa ou panse ki gen kòb, k ap antre konntenè diri, k ap antre konntenè sesi, konntenè sela, 5 è di maten, l ap echanje tèks mesaj avè m. M p ap fè videyo m nan long non. Kite m di nou. Lanati montre nou prensip yo deja. Si w pran yon grenn mayi, ou plante l, epi aprè l ba w yon grenn mayi, enben w ap regrèt ke w te plante grenn mayi sa a. Si w pran grenn mayi a, ou griye l, ou manje l, enben w ap kontan paske l satisfè bezwen w pou yon ti moman. Men lè w plante grenn mayi a, lanati montre w ke ou dwe kapab benefisye bokou plis ke sa l ba ou a, sa w te bay la. Si w gen yon kochon, ou pran l, ou kwaze l avèk yon koure kochon, enben l ap ba w plizyè lòt ti kochon. Kouman w espere jèn ayisyen, ou chita ak yon gwo diplòm nan men w, ou pa janm pran okenn risk, epi pou diplòm sa a miltipliye l? Tande m byen, konvèsasyon afè al lekòl, pran yon metye, epi metye sa ap vin fè w rich la, se vre. Se yon verite, men se yon verite a mwatye. Se al lekòl, pran yon pwofesyon, travay, si w ka jwenn travay, epi pran yon pati nan lajan sa a, plante l, sa vle di envesti l. Si w wè chak samdi swa se nan Tony Mix w ale w al pete chawa oubyen se car wash w al fè avèk ti salè w fè a, se menm jan w pran yon grenn mayi w griye l epi w manje l. Men si w wè, lè yo fin ba ou 500 dola, ou pran 500 dola a, ou pran 150 ladan, w al jwenn yon investment bank tankou Profin ann Ayiti, ou envesti 150, oubyen w ale w bay matant ou nan pwovens k ap vann chabon, pou achte chabon, pou achte chadèk, oubyen pou achte lam, pou fè ji lam, oubyen pou pote lam vann, fè papita lam, epi w wè ou pa miltipliye sa kòm richès, enben nati w wrong. E m konnen l pa janm wrong paske m soti de security guard a yon nèg k ap enjoy lavi kounyela. Have a great morning. Nurse mwen yo, di m kisa m fè ankò m soti sou amlodipine sa. Yep. Napo depo. Nèg mwen yo, nou konn kote m ye la kounya. Right? M ale.